Mesdames et messieurs, bonsoir. La famille haïtien, haïtienne, partout et ailleurs. Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa, se avèk yon pèn deja ou konnen, avèk anpil tristès, anpil doulè ke nou resevwa nouvèl peyi nou, ki se Ayiti, tout moun konnen deja kote peyi nou li menm pèsonèlman k ap travèse yon kriz. Nou sonje nan lane 2010, sa fè 11 an deja, kote Ayiti li menm li retwouve l nan yon sitiyasyon katastwofik. Deja nou voye senpati nou bay chak konpatriyòt ayisyen ki yo menm nan moman k ap pase moman difisil, k ap soufri. E anpil nan yo deja anba dekonb, gen anpil nan yo ki yo menm gentan ale deja, yo ap site non yo aktyèlman la a, Alain Parfait, il était, elle était. Donk sa vrèman fè nou mal. Nou voye senpati nou e nou pataje dèy la ansanm avèk paran k ap kriye, frè, sè, kouzen, kouzin, tonton, nyès ki yo menm nan moman an ap sibi anpil sitiyasyon konplike. Medam e mesye, nou reyini ankò nan moman sa pou nou voye senpati nou e ou menm ki gen fanmi w pou nou kapab alète w ankò yon fwa pou voye kolaborasyon e solidarite ansanm avèk fanmi sa yo paske yo bezwen nan moman an. Nou salye chak grenn konpatriyòt ki yo menm gentan abò nan emisyon sa kote nou menm ankò nou reyini pou nou kapab pataje jan nou di a e kolaborasyon, voye soutyen jan nou kapab, soutyen moral, soutyen psikolojik nan moman nou konnen aktyèlman kote peyi Dayiti li menm k ap travèse yon kriz, pli presizeman Okay, kote selon enfòmasyon ke nou ta genyen, peyi Dayiti li menm pèsonèlman aktyèlman pandan n ap pale ansanm avèk ou la a, mè chè byeneme oubyen kamarad zanmi ki abò emisyon sa a, Ayiti li menm li nan dèy ankò. Sa vrèman tris, sa vrèman bay anpil pwoblèm lòske n ap gade jan nou te konnen deja peyi Dayiti, èske nou kapab sipòte kriz sa yo ankò? Èske nou gen posiblite, èske nou gen kapasite pou nou kapab viv kriz sa yo? Paske lè nou gade byen nan sistèm peyi nou, nou sot konnen la kote nou sot pèdi prezidan, le chèf de leta fèk sot mouri, e answit nou sot pèdi ankò grefye jij ki te sou dosye lanmò prezidan nou, e answit kounye a nou kapab di kote n ap viv ankò tranbleman de tè, e yo kapab fè nou konnen gen yon otèl li menm ki se otèl Le Manguier, si n pa twonpe nou, ki anpil konpatriyòt ayisyen yo tonbe anba dekonb. Kounye a gen anpil moun la y ap chèche a traktè, a pèl, y ap chèche pou yo kapab deboure moun sa yo. Ou menm ki la a, s on favè, s on gras. E èske ou menm ki abò emisyon sa ou gentan kominike avèk fanmi w Ayiti? Si w gentan kominike avèk yo, ou kapab rele nan emisyon sa ki se 958 51 51 48, yon fason pou nou kapab voye yon senpati, yon mo doleyans bay fanmi yo Ayiti, yo menm ki bezwen nan moman sa anpil sipò, anpil sipò moral, anpil sipò yon fason pou yo kapab avanse, medam e mesye. Jan n ap kominike w la, se anpil pwoblèm, jan nou anonse w la. Ayiti nan dèy, Ayiti nan difikilte, Ayiti Sitiyasyon yo konplike pou konpatriyòt nou yo. Nòmalman, nou konnen kisa sa siyifi lòske tranbleman de tè pase an Ayiti, kote nou kapab di konstriksyon nou yo, yo pa nòmal. E si depi 2010, nou kapab konstate ke Palè Nasyonal li menm, li kraze, Palè Nasyonal kraze, jiska mentnan Palè Nasyonal poko ka konstwi. Answit, vin jwenn pil moun sa yo ki nan lari, nou konnen sa te vrèman difisil, kote lòske sa te pase an lane 2010, sa te vrèman terib, sa te bay anpil dlo nan zye, anpil moun te antere pa pil e pa pakèt, se te pa traktè yo te antere moun nan ti tan an, men èske jiska mentnan nou pa konnen kòman sa ye deja, nou ap anonse w la, se jan w ap gade nan ekran nou kote anpil moun ap kriye, anpil moun ap plere, anpil tristès, anpil pwoblèm, anpil soufrans nan peyi Dayiti, medam e mesye. Kote peyi Dayiti, ou menm ki nan dyaspora, ou gen ti frè, ou gen ti sè, ou gen kouzin, tonton, matant, èske ou gentan enfòme yo, èske ou gentan rele yo deja, èske ou gentan kominike avèk yo deja pou kapab konnen kòman sitiyasyon an ye? Jan n ap di w la, sitiyasyon an vrèman delika an Ayiti, pli presizeman Okay e Jeremi, anpil kay kraze, anpil timoun anba dekonb, manman pitit, papa pitit, yo menm ki ak kòd nan ren, ebyen, sitiyasyon an li vrèman konplike, medam e mesye, an Ayiti. Ou menm ki gen fanmi w an Ayiti, nou vrèman, sa fè nou di mal, sa fè nou anpil pèn, anpil lapèn nou genyen nan moman ke n ap pale la a, bagay yo pa osi fasil, medam e mesye. Ou menm ki ta renmen bay sipò, ou menm ki ta renmen plase yon mo, ou ka rele nou nan 958 51 51 pou nou kapab pote solidarite ansanm avèk kominote sa a ki bezwen anpil sipò, kominote sa a ki bezwen anpil èd nan moman n ap pale la, medam e mesye, sitiyasyon an li menm li vrèman konplike an Ayiti. Kote nou, kote nou, medam e mesye, èske ou abò, ou menm ki abò nan emisyon sa, fè nou la, rele nou pou nou kapab kominike rapid. Yon sitiyasyon ki konplike, sitiyasyon ki mare katlas, fanmi e ou menm ki gen pitit an Ayiti, ou konn sa sa vle di, ou konn sa sa siyifi pou moun ki yo menm vrèman pa konnen si pou yo moute nan moman ke n ap pale a la, si pou yo desann, kote sitiyasyon an bloke, sitiyasyon vrèman katastwofik. Nou t ap tande manm gouvèneman an ki yo menm ki t ap plase dè mo. Se kòmsi finalman Ta sanble sitiyasyon an li trè katastwofik, medam e mesye, nan moman ke n ap pale la, menm gouvènman an poko kapab bay yon bilan e kòman sitiyasyon an li menm li ye. Kote nou salye espesyalman Tamara Fils-Aimé ki anba live sa a. Nou salye yon fason espesyal. Ou menm ki abò, kite yon kòmantè sèlman pou nou kapab pataje ide, jan n ap pale ansanm avèk ou la, jan n ap kominike sitiyasyon bloke an Ayiti. Lè n ap gade pou n wè deja lopital nan espas sa a ta sanble pa ka kenbe moun ankò Okay. Answit, jan nou kapab di a, gen yon gran senatè ki se senatè Boric li menm ta sanble ki bay vag nan kou sa a pandan n ap pale la, medam e mesye, ansanm avèk yon bann lòt timoun, san konte granmoun, manman pitit, papa pitit ki yo menm nan moman n ap pale a la, sitiyasyon an li vrèman delika, sitiyasyon konplike nan peyi Dayiti, medam e mesye. Answit, nou kapab remake, jan nou di w la, jan w ap gade nan imaj, anpil moun kite kay yo, anpil moun gentan pran lafwit. E selon sa nou ta genyen kòm enfòmasyon, se ke moun ki ta yo menm kite lakay yo, paske lanmè a li menm pèsonèlman li ajite deja. Lanmè a kòmanse ajite. E gen anpil moun k ap evakye, k ap kite lakay yo pou yo kapab al pran refij nan mòn yo, paske ta sanble kapital la li menm li vrèman bay anpil pwoblèm. N ap voye senpati nou e kòdoleyans avèk chak moun ki afekte, chak konpatriyòt ayisyen, ayisyèn ki afekte nan dèy sa a. Nou konprann, nòmalman se pa yon bagay ki osi fasil pou nan moman an pou n ap plere. Nou espere ke Bondye ki gen tout pouvwa va konsole fanmi sa a, li va ede nou kapab reprann kouraj, reprann fòs, paske se lavi. Nou te vini, fòk nou ale, men Ayiti, nou reyalize peyi nou, peyi nou vrèman katastwofik, sitiyasyon yo vrèman konplike, fòm nou konstwi yo pa nòmal. Nou ap mande anpil pou ke responsabilite Leta yo kapab pran sa an chaj, yon fason pou pèmèt moun ki yo menm k ap viv nan de kondisyon ki pa nòmal, ede moun sa yo kapab avanse. Ou menm ki gentan abò nan emisyon sa, ou ka rele nou nan 958 51 51, yon fason pou nou kapab kominike, kominike paske nou bezwen, nou bezwen konnen kòman sa ye, èske fanmi w anfòm? Ou ka enfòme nou rapidman, èske fanmi w anfòm? Èske lakay ou pa fisire oubyen èske ou gentan alète fanmi w deja, ki kote ke yo dwe pran, sila yo ki nan Platon, avize moun sa yo, yo dwe rapidman pran lafwit, paske jan n ap gade la, jan nou kapab obsève ke sitiyasyon an, medam e mesye, li trè delika, sitiyasyon an konplike. Nou gen anpil moun ke nou gentan kominike avèk yo an Ayiti ki di ke nan kapital Pòtoprens, sitiyasyon an li menm pèsonèlman li kontwolab, se sèlman pou lè vil pwovens kote sitiyasyon an yo menm pèsonèlman yo mande sekou, pa gen anbilans, pa gen, ta sanble menm lopital krake, pa gen kote pou ta resevwa moun, jan ke y ap fè nou konnen la a. E lopital jeneral nan vil Okay, li menm li kraze, li menm li kraze lopital jeneral nan vil Okay, deja tonbe, answit, gen anpil kay ki kraze, anpil moun anba dekonb jiska mentnan. E y ap voye mande sekou, ranfò pou ke ta gen de traktè, de bakolodè ki ta vini pou ede moun sa yo. Selon sa ke nou kapab konstate e kritik ki genyen, anpil moun, yo menm pèsonèlman ap mande pou ke Leta ayisyen ta fè entèvansyon nan zòn sa, nan vil sa, pou kapab rekipere moun ki yo menm anba dekonb, ki poko mouri. Nou mande anpil, n ap fè apèl avèk otorite leta yo, silvouplè, pou kapab voye èd bay moun ki bezwen swen nan moman sa a. Ta voye de ranfò o nivo medikal, ranfò o nivo sistèm teknik yo. Nou pale de sistèm teknik yo, kòman pou ta voye anbilans sou zòn nan pa voye ankò, nou te kapab di ponpye pou kapab bay pote sekou nan moman ke n ap pale la, medam e mesye. Ou menm ki ta renmen plase yon mo, ou ka rele nou rapid nan 9 58 51 51. Nou deja ouvri liy yo la pou nou kapab kominike ansanm pou pote enfòmasyon. Deja, nou di mèsi avèk tout spektatè nou yo ki t ap swiv nou an dirèk. Sèlman nou te vle pase sou panèl la pou nou te pote, voye senpati nou bay fanmi afekte ki an dèy nan moman k ap kriye. Nou espere ke Le Père du Tout-Puissant, li menm ki gen tout pouvwa, va konble nou, va pote fòs ak sila yo ki bezwen fòs, menm jan l di, il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Nou konnen nan moman ke n ap pale a la, anpil nan nou an defayans, anpil konpatriyòt pa gen fòs, anpil konpatriyòt pa konn si pou yo moute, si pou yo desann. Yo pa konn ki kote yo ka frape pòt, ki moun yo ka rele, men sèlman nou konnen Le Seigneur Dieu Tout-Puissant kapab pote ankourajman, li va voye de kòbo, li menm ki gen tout kontwòl, li kapab ede nou nòmalman pote chay sa a nan moman an. Nou konnen ke anpil konpatriyòt ke yo menm ap sibi de moman difisil, k ap pase de tray, k ap pase anpil pwoblèm. M espere ke Bondye nan gras li va konble vid sa a. Mwen salye frè Eddy François. Nou di mèsi avèk Wisler ki li menm depi an Repiblik Dominikèn. Wisler, kòman sa ye? Kòman antouraj ou ye? Kòman fanmi w yo ye? Èske tout moun save oubyen èske tout moun an sekirite? Kòm nou konnen ke nan Pòtoprens, sitiyasyon li pa twò afekte. Men kòman sa ye Wisler? Wisler nou salye w, bonswa, bonjou, kòman sa ye? Trè byen wi, trè byen, e ou menm? Nou anfòm, nou anfòm, kòman fanmi w yo ye, kòman ou pran nouvèl Ayiti, se ke nou konnen nan moman la anpil fanmi nou yo, yo an dèy, e bò kote fanmi w kòman sa ye nan Pòtoprens? Bon, nòmalman se konsa sa ye, moun yo vrèman frape de sa ki pase an. Pèsonèlman mwen menm mwen poko pale dirèkteman ansanm avèk fanmi mwen, men m espere ke yo anfòm, paske si te gen yon bagay m panse ke m t ap gentan konnen. M ap fè tantativ pou m pale ansanm avèk yo, men sa pako posib non. Kòman w pran nouvèl fanmi pa w yo Ayiti? E byen, nou di Bondye mèsi pa le fèt ke li pèmèt aske Pòtoprens pa afekte, men maten an mwen te gen chans kominike avèk kèk fanmi mwen ki nan Pòtoprens, selon sa yo ta kapab fè m konnen, jiska mentnan yo sen e sov, pa gen di mal, donk jiska mentnan nou espere ke le grand Dieu de l'univers li menm pèsonèlman li kapab kontinye pwoteje nou, paske nou konnen si tout fwa tranbleman de tè sa ta pase nan Pòtoprens, anpil nan nou ka kriye. Donk, nou bay Bondye glwa paske jan nou di a, pa gen twòp deriv ki pase nan Pòtoprens, men byenke gen lòt fanmi k ap kriye, men kanmenm, bò kote pa m, jiska mentnan, mwen pale ak yon grann sè mwen, li di m li anfòm, li an plèn fòm, e mwen gen lòt kontak yo jiska mentnan la ki poko kapab kontakte ansanm avèk mwen, men mwen espere ke yo menm tou yo anfòm, si te gen pi mal, nou t ap gentan konnen. Wi, wi, se konsa, donk se asirans sa ke nou genyen, asirans lan se ke Bondye li menm li kapab fè tout bagay. Donk nou ap kontinye rete veyatif. M panse ke gen lòt moun ki ap tande mwen la, donk m swete ke yo pa fè tèt cho. Donk katastwòf sa yo, yo souvan pase. Donk li enpòtan pou nou rete. rete aktif pandan nou p ap fè tèt cho, epi Bondye gen kontwòl tout bagay. Mèsi Wisler depi Repiblik Dominikèn, nou kontan pou nou te kapab kominike avèk ou e m kontan pa lefèt ke w di mwen ou anfòm e nou espere ke fanmi pa w yo yo anfòm, donk nou espere ke Bondye ap kontinye pran swen nou. Pòte w byen Wisler, se te yon plezi. Mèsi anpil Mesye Rony, se te yon plezi. N ap pale. Bondye avè w. Tchaw. Mèsi anpil. Ou menm tou. Bye bye. Nou salye frè Fresnel Joachim ki li menm ki di nou bon travay. Mèsi frè Fresnel Joachim. Frè Fresnel Joachim, kòman fanmi w yo ye? Èske tout bagay anfòm pou ou? E kòman sa ye bò kote w? Kòman ou pran nouvèl fanmi an Ayiti? Nan ki komin ou sòti? Nan ki zòn? Bon, nou pa konnen zòn yo, men kanmenm m ta renmen tande w frè Fresnel Joachim si sa posib. Ou ta kominike avèk nou pou nou konnen kòman sa ye. Nou salye frè Fernando. Èske tout bagay anfòm? Se sa ke n ap konnen, se sa ke nou menm pèsonèlman nou ta renmen konnen kòman sa ye, kòman fanmi nou ye an Ayiti, se sa nou ta renmen kominike. Nou voye senpati nou, nou voye kondoleyans bay chak fanmi ki afekte an Ayiti. Nou konnen se pa fasil an Ayiti, a nenpòt kèl moman nou kapab tande de nouvèl. Men nou bezwen pa ebranle, deja jan nou di a, nou pataje dèy la ansanm avèk chak fanmi k ap soufri, nou pataje dèy la avèk chak fanmi k ap kriye, e chak fanmi ki yo menm petèt nou konnen pral gen anpil moun la k ap pèdi bwa yo, k ap pèdi men yo, e anpil moun ki pral endikape. Men se lavi, sa pou nou di, n ap di tout a Jezi. An nou eseye wè èske nou kapab konekte avèk frè Fresnel Joachim ki li menm pou nou konnen kòman fanmi li ye, èske tout bagay anfòm pou fanmi li yo. Nou salye ankò konpatriyòt ayisyen yo, yo menm k ap soufri, k ap kriye, k ap plere nan moman an. Nou salye chak konpatriyòt, konpatriyòt ayisyen nou yo k ap kriye, k ap soufri nan moman an. Se yon moman pou ke nou kapab pataje dèy la ansanm avèk yo. Nou espere ke Lesenyè li menm, li kapab pote soutyen. Li va voye yon konsolasyon espesyal pou sila yo k ap soufri nan moman an. Yon salitasyon espesyal pou chak moun k ap swiv. Nou salye w yon fason espesyal nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Menm jan l di nan pawòl li, il donne de la force à celui qui est fatigué. Menm jan Bondye te konsole Mari, li te konsole Lazare, e konsa nou voye yon konsolasyon espesyal. Ke lapè de Dye li menm li kapab pase lakay ou. Ke prezans Bondye kounye a pase lakay chak Ayisyen k ap kriye pou pote yon soulajman, paske nou konnen kòman sitiyasyon yo ye, anpil moun yo menm afekte nan moman sa la. Nou salye Prezidan Manouche, Sè Manouche ki di nou bon travay, Bondye beni w Sè Manouche. Sè Manouche, èske tout fanmi w yo anfòm? Èske timoun yo byen? Nou salye w yon fason spesyal a. Nou voye yon bèl kondoleyans. N ap pase mo nou avèk chak konpatriyòt ayisyen. Kòman fanmi yo ye an Ayiti? Èske tout fanmi yo byen? Èske nou kapab kominike nou kòman sa ye silvouplè? Ou ka rele nan 9 58 51 51 plase yon mo ansanm avèk nou pou nou kapab konnen èske fanmi w yo byen. Sa t ap fè nou di byen wi si nou ta konnen èske fanmi chak antouraj sila k ap viv Chili, Brezil, Kanada, patou e ayè, nou ta renmen konnen èske fanmi w yo byen? Ou menm ki gen tonton, matant an Ayiti, kominike nou sa non. Bondye beni w frè Fresnel Joachim depi Chili kòman w ye sèvitè? Gras a Dye nou anfòm wi prezidan pa mwen e pou ou tout fanmiy lan anfòm? Avèk Jezi nap bouje nap batay sèlman ou konnen maten an la nou tout etanke konpatriyòt nou leve an dèy paske jan nou kapab konnen ke yo di nou peyi a li frape pa yon tranbleman de tè de 7.2 ki li menm afekte anpil konpatriyòt. Kòman sa ye bò kote w? Èske w gen fanmi ki afekte? Èske w gentan pran nouvèl tout fanmi yo ki an Ayiti? Wi prezidan mwen, gras a Dye nou pale avèk fanmiy lan Ayiti, donk yo anfòm gras a Dye. Nou aprann ke donk se depatman di Sid kote tranbleman de tè a donk li fè anpil ravaj men o nivo Lwès Donk sa pa pli mal gras a Dye Senyè a fè gras. Amèn wi. Nou beni non Bondye pou sa. Nou di Bondye mèsi paske nou reyalize si tranbleman de tè sa te pase nan Pòtoprens lè konsa nou panse ke pa tap gen kote non la pou nou tap nan lopital yo tap vrèman krake nou pa konn sa nou tap fè ankò non la men nou di Bondye mèsi paske Bondye fè gras se sèlman yon komin alò. Nou pa ka, nou pa ka, ann ta di, kontan nan moman, paske moman an se yon moman ki tris, se yon moman ki vrèman douloure. Men ou menm, nan zòn sa yo, pa gen moun ki afekte, sèvitè frè Fresnel? Non, pou byen di w, donk nou pa soti, nou pa gen yon kontwòl de depatman di Sid la. Donk nou soti depatman Gonayiv, depatman de l'Artibonite. Depatman de l'Artibonite. Wi, fanmi nou abite Kwadèboukè, di kote de Santo. Donk, nou pale avèk madam nan, tout moun yo anfòm, senpleman lè yo tande bri a, yo kouri soti deyò. Men li te pase kanmenm, li pa pase avèk presyon sa ki pase depatman di Sid la. Wi, selon sa, selon kominikasyon nou ta genyen avèk kèk moun k ap viv nan Lwès la, yo di nou li te pase, donk anpil moun te pran panik, moun pa t sòti, men finalman, pandan n ap pale la, gen anpil moun ki reprann aktivite yo nan Lwès, men pou komin oubyen nan depatman Sid la, vrèman gen anpil pwoblèm. Kote moun yo, yo menm pèsonèlman, yo, anpil moun deja, ou konnen yo anba dekonb. E kounye a la, nou ta voye yon mo de rekonfò pou sila yo k ap tande nou. Kisa w t ap di yo, sèvitè? Bon, an dotre tèm, donk, nou pataje pèn nan avèk tout abitan ki abite di kote di Sid. Donk, nou espere ke Dye nan gras li kapab rekonfòte yo. Donk, nou espere ke otorite an plas yo kapab fè le nesesè. Donk, toutfwa sa yo ki ta anba dekonb, ki pa ka ankò pèdi lavi yo, yo ta itilize dè mwayen disponib pou ke yo te kapab sove lavi yo. Donk nou kwè ke menm jan sa te pase 12 janvye, donk te gen plizyè jou, gen moun ki te anba dekonb, aprè menm 8 jou, pou plis, gen moun ki pa t mouri. Sa te ka rive gen moun ki anba dekonb ki poko mouri, yo ta fè le nesesè jis pou kapab rejwenn moun sa yo yon fason pou yo te kapab sove yo. Donk nan sikonstans sa a, donk nou pataje senpati nou avèk tout fanmi sa yo k ap plere nan moman an, nou menm tou d'une part. Donk sa afekte nou tou antanke Ayisyen, antanke frè ak sè nou yo ki ap soufri, nou menm tou, nou pataje pèn nan. Wi, nou te ka ladann tou. Nou espere ke otorite yo an plas yo kapab mete dè mwayen disponib pou sa yo ki fraktire, donk ki ta blese, pou ta kapab ba yo dè swen, afenke pou sa pa pli grav pou yo, afenke yo kapab kontinye fè kèk jou toujou nan vi a. Nou espere ke divin gras li kapab konsole yo. Frè Fresnel, nou diw mèsi pou mo ke w sot plase e voye yon mesaj, tou pwofite voye yon mesaj avèk otorite an plas yo. Men frè Fresnel, selon ou menm, èske w remake ke konstriksyon nou yo, fòm nou konstwi an Ayiti, li nòmal? Bon, prezidan mwen jiskaprezan m ap di w ke nou pa gen yon peyi ki konstwi an Ayiti. Se sa ki koz lè gen yon ti katastwòf konsa, nou viktim anpil. Nou pa konstwi. Donk se popilasyon an k ap fè dè manèv pou wè li kapab fè kèk kote pou l kouche. Men nou pa konstwi, prezidan pa m, nou pa konstwi. Donk peyi nou pa konstwi, nou pa konnen demen oubyen alavni si nou ka gen yon peyi ki konstwi. Non, nou pa konstwi jiskaprezan. Nou pa konstwi. Paske tout sa ki fèt yo, se avèk, pi fò ki fèt, se avèk entèlijan pèp la ap fè ti manèv li, dan la mezi ke l kapab. Pa gen yon otorite an plas, pa gen yon gwoup teknisyen ki disponib, ki pou verifye lè tèren dabò, donk ki pou di tip de tèren sa a, men ki tip de konstriksyon l ka sipòte, men ki tip de konstriksyon l pa ka sipòte. Donk bagay yo sanse fèt vay ke vay, san kontwòl lakay nou, san di petèt prezidan pa m. Se kòmsi nou te kapab di bagay yo se wòk sou wòk, metal sou metal. Antouka, alò nou menm pèsonèlman, frè Fresnel, m panse ke nou viv de tranbleman de tè o nivo Chili, nou wè, pa egzanp, n ap di nan nou menm, si toutfwa se ta fòs magnitid sa ki ta pase an Ayiti, sa vle di nou pa t ap ret moun ankò. Donk nou te viv sa jan w sot di a, nan 12 janvye ki sot pase, 12 janvye 2010, nou gen anpil batiman ki te efontre, ki te kraze, e nou te pèdi anpil konpatriyòt nou, e mwen menm tou m te viktim nan jou sa a. Nou di Bondye mèsi paske jiska mentnan li kite nou la toujou. Donk, konsèy nou ta dwe kòmanse pote, se ke si toutfwa gouvèneman yo menm pèsonèlman, yo ta deside travay, sa vle di, yo ta dwe gen de moun sur le terrain pou kapab ap verifye oubyen gade jan moun yo ap konstwi. Men se pa fòt nou. Si nou mal konstwi, se pa fòt nou paske fòk ta gen, jan nou sot di a, fòk ta gen des instances, des autorités concernées ki dwe ansenye moun yo kòman pou yo konstwi. E nou gade, jan nou kapab di, o nivo entènasyonal, jan nou wè peyi a fonksyone, jan nou wè moun yo konstwi, moun pa konstwi nenpòt ki jan. Moun, pa egzanp, si n ap gade moun yo konstwi nan lari, kòmsi pa gen wout pou menm pyeton ta pase. Donk sa vle di tout sa yo, ce sont des choses ke nou menm pèsonèlman, nou swete ke dans les jours à venir oubyen dans les années à venir, donk fòk otorite yo menm pèsonèlman ta pran sa an chaj. Se pa sèlman nou te kapab voye yon mesaj, se pa sèlman tout jounen manifestasyon, men nou ta kapab genyen de moun k ap panse au bien-être de nos compatriotes. Fòk ta gen moun k ap reflechi. Se pa sèlman pou n ta di, jodi a nou ta tou pwofite voye mesaj sa a bay moun yo. Se pa sèlman tout jounen manifestasyon, manifestasyon, men nou bezwen osi gade kòman moun ap viv. Nou menm tou, les autorités concernées, nou vwayaje, mesye, nou wè kòman moun ap viv, nou wè kòman moun ap fonksyone. Nou ta swete ke nan ane k ap vini yo, yo fè yon lòt bagay, yo panse oubyen repanse Ayiti, paske Ayiti, nou menm ki nan dyaspora, nou ta renmen viv yon lòt Ayiti, nou ta renmen wè yon lòt peyi ankò. Mèsi frè Fresnel pou ti tan ke ou pataje ansanm avèk nou. Nou pa konnen si w gen yon dènye mo oubyen gen yon moun ou ta renmen salye k ap tande w la an dirèk. Bon, espesyalman nou salye dabò donk ekip solid la ki se frè Rony Vision 2000, Vision des chrétiens. Vision des chrétiens k ap fè yon travay ki vrèman enpòtan donk nan kominote a, non sèlman nan kominote kretyèn nan, epi nan kominote sosyal la tou, donk k ap fè yon bon travay, donk nou espere ke travay sa kapab pran manm pou ke l kapab avanse, nou salye ekip solid sa. Dezyèmman, nou salye tout moun k ap tande emisyon an, tout moun k ap viv travay la, nou salye tout moun donk ki pwal tande tout apwòch prezidan Rony pwal fè donk konsènan donk sitiyasyon an kesyon. Donk nou espere ke chaken de nou kapab pran de bon egzanp pou ke nou kapab avanse nan menm sans lan, pou ke nou kapab pwodui di fri bon devan sosyete ayisyèn nan. Frè Remy, kenbe fèm, Bondye beni w, mwen salye w trè fò, ke Bondye kapab akonpanye w. Mèsi sèvitè, se te yon plezi. Bondye avè w. Amen. Mèsi. Mèsi, jan ou sot jan ou sot ap tande la a, donk nou sot an kominikasyon avèk yon konfrè ki li menm nan viv nan menm peyi, nou wè kòman peyi a fonksyone. Mezanmi, Leta ayisyen, li lè li tan pou nou kapab pran yon lòt detèminasyon, yon lòt desizyon, yon lòt oryantasyon pou peyi Dayiti, paske nou menm ki nan dyaspora a, nou ta renmen wè yon lòt Ayiti, nou ta renmen wè Ayiti ansyen an, nou ta renmen wè Ayiti lontan kote yo t ap pale di ke lòske nou t ap mache nan lari, nou pa t wè fatra. Men jodi a, ki moun k ap, se pa sèlman voye mesaj oubyen rete voye moute, men mesye, li lè li tan pou ke nou pran de desizyon pou peyi sa a kapab sòti. Paske ozye entènasyonal, nan zye blan an, se kòmsi nou pa itil anyen. Gade kòman yon prezidan nou sot mouri la a, gade kòman yo rantre lakay li, yo asasine l. E nou menm, kisa n ap travay, kisa n ap fè menm mesye pou demen, pou jenerasyon k ap vini yo, timoun yo, kisa n ap prepare kite pou yo? N ap vini nan yon ti tan ankò. Medam e mesye, nou kontan, jan nou di nou an, se avèk anpil tristès, anpil pèn ke nou resevwa konfimasyon ke tranbleman de tè li menm ki afekte Ayiti, nan departeman di Sid peyi nou, pli presizeman Okay. Anpil moun, pandan n ap pale la, mesye, medam e mesye, anpil moun anba dekonb, anpil moun deja sou kabann lopital ap pran swen, e anpil moun tou, yo menm ki pa gen mediko oubyen pa gen medsen pou kapab asiste yo, Sitiyasyon an li konplike nan komin di Sid, medam e mesye. Donk nou espere ke ou menm ki gen fanmi w an Ayiti, ou menm ki gen zanmi, ou gentan kominike avèk yo deja pou nou kapab rete solidè, paske moman an nou chak grenn nou bezwen yon kolaborasyon, nou bezwen sa yo rele yon tèt ansanm, paske Ayiti pa ka fonksyone jan l ye a, sinon se nou menm ki pou di yon bagay, se nou menm ki pou kole pye se mete tèt ansanm, paske mesaj la lanse, li lè li tan pou Ayiti li menm pèsonèlman l sòti kote l ye a. Nou tande anpil temwanyaj, nou tande anpil moun yo menm pèsonèlman k ap voye dè pwofesi, k ap bay dè pwofesi de jou an jou ke Ayiti li menm pèsonèlman li gen pou l sòti nan sa l ye a, men pou l sòti nou bezwen kolaborasyon mwen menm ansanm avèk ou. Nou di mèsi avèk Wisler Manouche, frè Fresnel ki te patisipe nan emisyon sa a. Nou rete sèlman 7 minit ankò pou nou kapab mete yon fen. Nou espere ke, jan nou di w la, Bondye li menm, nan konpasyon li, nan gras li, li va pase vizite fanmi ki afekte nan moman an n ap pale la a. Anpil moun an dèy, anpil moun ap plere, anpil moun ap kriye. Gen anpil moun k ap kriye, l ap kriye 1 paske pa gen doktè, 2 kòman swen lamanjay li ye, 3 ki moun k ap pase wè yo. E moman an nou konnen gen anpil nèg tou k ap pwofite prepare file kouto yo pou y al koupe gato paske pral gen anpil bidjè, anpil bilan. Anpil bilan k ap fèt la a, kote mesye ap prepare nan tranbleman de tè, gen tou k ap tou pwofite prepare kòb pou y al eleksyon. Se moman an k ap, gen anpil nan nou la a, se moman n ap tou pwofite fè ti bè nou. Men mesye, prepare tou demen, sonje nou tout gen yon demen, nou tout gen yon kote nou prale. Nou tout, mesye ki jodi a, les autorités de l'État k ap travay nan, kòm fonksyonè de Leta, an nou panse avèk Ayiti demen an. An nou travay yon fason pou ke nou kapab pote yon konkou, paske jodi a se nou menm, demen se la jeunesse, demen se yon lòt, demen se mwen menm, demen se yon lòt ki pral ranplase. Donk, nou di mèsi avèk frè Wilbert, Rubens Georges ki abò avèk nou. Nou espere ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye kapab gade nou, paske Ayiti pa ka rete nan sa l ye a. Kote dyaspora nan Kanada, dyaspora Ozetazini, dyaspora patou, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, Gwadloup, an nou kolabore, an nou kole pye se. Nou ap voye mesaj sa a, nou gen yon òganizasyon ki se CODA li menm ki vle reyini avèk tout ti, alò tout òganizasyon k ap travay yon fason pou wè Ayiti demen an. Pa gen nan youn nan nou la ki nan andeyò Ayiti ki ta renmen pase tout tan nou andeyò de peyi nou. Nou ta renmen yon jou wè kote Ayiti byen ekipe, Ayiti byen prepare pou resevwa nou menm. Nou ta renmen tounen nan kay nou, n al kreye yon fason, yon posiblite pou nou viv ansanm, paske patri a, tè sa a, se tè non sèlman Jezikri, sur le plan spirituel, batay pou nou, men sur le plan social, nou gen Desalin ki te lite san l koule. Men non sèlman san Desalin ki koule, gen d'autres compatriotes, gen d'autres empereurs, gen d'autres luchadors ki yo menm ki te lite pou te kapab ban nou tè sa a jodi a. Mesdames et messieurs, nou espere ke ou menm ki t ap swiv avèk nou de près et de loin, gen yon mesaj n ap lanse, message à la nation, ki se la conscience. Anpil nan nou, nou ap kriye tout jounen, Konsyans, konsyans, men konsyans lan, li dwe kòmanse dabò bò kote pa m, bò kote pa w, bò kote fanmi w, kouzen w, ou menm ki okipe yon pòs nan Leta a, soyez honnête nan sa ke w ap fè a, fè l avèk tout onètete w, paske jodi a se ou menm, e demen si Dye ve se yon lòt k ap vini. Ankò yon fwa, se te yon plezi, jan nou di yo la. Se te yon moman espesyal pou mwen, pou m te kapab prezante w emisyon sa a nan objektif pou nou te salye e pwofite rekonfòte sila yo ki andèy, k ap kriye, ki gen fanmi yo ki afekte. Nou voye yon bèl anbwasman pou ou, nou anbrase w trè fò, nou espere ke l'amour du Dieu le Père, du Dieu Tout-Puissant li menm, li va akonpanye nou konsa. Nou espere ke nan jou k ap vini oubyen Bondye li menm va voye des médecins spécial, paske nou konnen peyi nou kòman sa ye, si gen nan ti otorite konsène du pays, lòske yo malad, yo menm yo oblije al pran swen nan lòt peyi, nou ka konprann ke de mèm pou Ayiti, sitiyasyon pou lòt sila yo ki nan mas la, ti malere malere k ap soufri yo nan moman an, nou espere ke Bondye li menm va rekonfòte nou, mes chers amis, ke le Seigneur nan gras li va transfòme yo. E sila yo k ap soufri, nou espere ke Bondye va konsève yo anba dekonb sa a. Bondye va voye kòbo, yon kòbo espesyal, menm jan l te voye kòbo pase wè Eli, li va voye yon kòbo espesyal pase wè yo anba dekonb sa a, jiskaske yo va voye yon, m panse ke va gen machin oubyen va gen de bakolodè ki gentan disponib oprè di gouvèneman pou kapab ede moun sa yo sòti kote yo ye a. Nou salye nou trè fò, nou di deja kondoleyans a sila yo k ap soufri, k ap plere, kondoleyans a fanmi ki afekte nan dèy sa a. Pandan n ap chape poul nou, nou espere ke ou byen, nou espere ke ou te pale avèk fanmi w, nou espere ke ou te kominike avèk fanmi w. Deja, nou swete w bon aprèmidi e bon retablisman pou sila yo ki yo menm ki afekte, ki anba swen mediko. Nou espere ke Bondye kapab pase vizite yo kote yo ye nan lopital la. Konsa, nou kwè sa pa ka fini konsa. Nou espere ke ap gen yon Ayiti, yon jou kanmenm, yon Ayiti kote tout moun ap santi yo byen, kote tout moun ap santi yo konfòtab, kote tout moun ap santi yo byen lòske yo lakay yo, kote tout dyaspora va reyini, tout dyaspora va retounen menm jan Izrayèl, menm jan Kore di Sid, Izrayèl te, Bondye te fè pwofesi sa a, kote pwofesi a te gentan bay, kote tout moun gen pou yo retounen lakay yo.